Videyo sa a, li trè enpòtan pou w pataje l avèk yon zanmi ki rete nan youn nan pwovens sa yo nou pral site non yo pou ou. Paske apati de premye out, pral gen biwo ebyen imigrasyon nan pwovens sa yo. Men, tande byen. Nan moman n ap pale avè w la, selon Direksyon Jeneral Imigrasyon, gen yon total de 400 nouvo ajan imigrasyon ki fè pati de inite reyaksyon rapid ki ap pran fòmasyon pou yo ale nan 19 pwovens apati de premye out ki ap vini la. An nou site non pwovens yo pou ou byen rapid, paske nou pral ba w anpil detay sou dosye imigrasyon sa yo. Ann ale. Premye pwovens lan, yo pale de Monte Cristi, epi dezyèm pwovens, yo pale de Dahabon, e twazyèm, Santiago Rodriguez, katriyèm, Puerto Plata, senkyèm, Babel de Mao, sizyèm, Hato Mayor, setyèm, L'Altagracia, uityèm, Bahoruco, nevyèm, Barahona, dizyèm, Pedernales, onzyèm, Azua, douzyèm, San José de Ocoa, e trèzyèm, Monte Plata, katòzyèm, La Vega, kenzyèm, Santo Domingo, sèzyèm, San Cristóbal, disetyèm, La Romana, dizuityèm, San Pedro de Macorís, diznevyèm, San Francisco de Macorís. 19 pwovens sa yo, selon Direksyon Jeneral Imigrasyon, yo pral gen yon nonb de imigrasyon nan yo apati de premye out ki ap vini la. Men ajan migrasyon sa yo, yo pral nan pwovens sa yo, yo pral stab. Tande byen. A plizyè repriz ke nou menm nou fè live nan kont ke nou te deja genyen an, nou toujou te di sa, paske nou menm nou se Fo Chajo, nou la pou nou ba w li jan li ye a. Ebyen, imigrasyon, medam e mesye, pral mete biwo imigrasyon nan pwovens sa yo pou l fasilite tach la pou ajan imigrasyon yo. Lè sa, y ap kapab mennen operasyon kontre etranje ilegal yo pi fasil, y ap kapab arete yo pi fasil. Lè yo arete yon nonb de Ayisyen, yo kenbe yo mete nan prizon, ou dimwens, yo kenbe yo mete yo yon kote, ebyen yo pral rele, ebyen imigrasyon, ou dimwens yo pral rele nan santral la pou vin chache Ayisyen sa yo pou al mennen yo nan sant AINA e osi apre pou yo kapab depòte yo nan peyi nou an Ayiti. Men, tande byen, ebyen biwo imigrasyon an tou, li pral la pou kapab verifye dosye e ti kanè pou Ayisyen ki te deja nan plan. Pa bliye, se 2 bagay ke ebyen biwo imigrasyon sa yo pral fè, pou verifye ti kanè Ayisyen yo e osi pou kapab arete Ayisyen yo. Ou menm ki ap viv youn nan pwovens sa yo, nou sot site non pou ou la, soyez prudent. Soyez prudent. Paske nan moman n ap pale avè w la, bagay la pa dous. E tande byen, selon Direksyon Jeneral Imigrasyon, ebyen yo fè konnen 19 pwovens sa yo, ebyen yo jwenn akò avèk otorite nan 19 pwovens yo. Men, trè pwochènman la, yo gen pou yo mete yon lòt kouch ankò. Sa di yo gen pou yo, ebyen, fè reyinyon avèk lòt otorite nan lòt pwovens yo ki poko ba yo otorizasyon pou yo mete imigrasyon. Fè pridan. Pa bliye al banm love la sou YouTube, Instagram, TikTok, Facebook avèk menm non an, Info Chak Jou News. Rete konekte.